Bonsoir zanmi telespektatè Kòrèk TV yo. Donk nou salye w avèk anpil lanmou, anpil respè. Jodi an se egzakteman vandredi 31 jiyè 2026. Alò jodi an se dènye jou vrèman nan mwa jiyè a. Alò tout fwa ke nou ta jwenn li nan premye out la, donk na konprann se nan 31 jiyè donk nou te fè videyo sila. E donk nan moman map pale avè nou la, nou fè videyo sa nan lè 10 è di swa, nou egzakteman nan depatman Grandans, notamman nan vil Jeremi, nou anba lavil, nou te vle pase nan lè sa, nan lè 10 è di swa, pou nou kapab montre w nan lè sa yo, kòman anba lavil la li menm li ye nan moman sa. Sètènman nou konn montre w kòman Jeremi leve pou maten, men dan la sware nou potko fè sa, men piske n ap travay pou ou, nou vle ou mye enfòme, nou vle ou vizyalize tout bagay byen kòrèk, men se pou rezon sa ki fè nou pase dan la sware vini montre w kòman egzakteman vil Jeremi li menm li ye dan la sware. Aktyèlman la, n ap pwolonje anba lavil toujou, nou pral rive nan pousyè. Lè m pale de nan pousyè, se bò lekòl Sen Pyè a kòm referans. Touswit, lè nou kite la, nou pral gen chans pou nou kapab rantre Vèsay. Alò, kote m ye a la egzakteman kote n ap gade a la, n ap wè yon machin devan mwen, se la aksidan te fèt avanyè, kote te gen yon moun ki te pèdi lavi l, byen kri. Donk, n ap avanse. Jiskavan nou ale pi devan, kite m di tout moun ki pral fete yon nouvo prentan nan mwa dout la, joyeux anniversaire, e ou menm ki t ap fete nan mwa jiyè a, mwa serye a, mwa chè la. Donk, nou te deja di w li deja. Ok, n ap avanse, n ap pwolonje. M ap mande si ou menm se pou premye fwa ou monte anba platfòm sila a, nou se Kòrèk TV, nou di ou byenvini, ouvè kò w ou lakay ou, abòne si w potko fè sa, like, kite yon kòmantè. Egzakteman nou pral pran Vèsay wi medam mesye, men kote nou ye la a, demen si Dye ve genyen yon bèl, yon gwo chanpyona ki pral fèt bò lanmè a, abityèlman se yon aktivite anyèl, chak ane yo konn fè l, donk pral gen yon bèl chanpyona ki pral fèt dè demen si Dye ve. Donk n ap pwolonje, ok, n ap pwolonje, pa bliye m di nou ki lè l ye. Ti kote kraze sa mezanmi Vèsay, fòk yo ta fè yon ti koudèy sou li, majistra yo fè yon ti koudèy sou li, paske lè chofè moto rive la nan chache pi bon bò, sa konn koze pwoblèm, fè yon ti koudèy sou li. N ap avanse, medam, mesye. Donk, ann ale ansanm, m pral montre nou kòman sa ye. Egzakteman, m pral fini, m pral pase nan Kafou Bak. Alò, soti anba lavil rive pase devan Kafou Bak. E anplis, pou nou rete devan biwo Kòrèk TV a, egzakteman. Lè m pale de biwo Kòrèk TV a, donk se vrèman nan Kafou Bak. M panse anpil moun pral gen pou konnen li, paske li posib si Granmèt la prete nou lavi, 30 out ki pral vin la a, donk nou pral gen chans pou nou fè gran ouvèti lan, nenpòt jan sa ye, m panse zanmi Kòrèk yo, li pwobab pou nou kapab prezan nan bèl evènman sila. Mèsi, m ap kite nou enjoy mizik Kòrèk pou nou kapab gade rès videyo a. Pa bliye pataje l bay yon zanmi w, like, epi kite yon kòmantè pou ankouraje bèl travay sila. Nou salye tout sponsò nou yo ki kanpe byen kòrèk. Haïti bouge! L'info circule. Un média qui tient la route. Hey!